Hello mes amours, jodi a men sa nou pote pou ou, se yon sòs kalalou. Sòs kalalou a, ak kisa ou kapab fè l? Ou kapab fè l a vyann bèf, ou kapab fè l avèk poul, poul di, sa yo rele poul peyi a. Ou kapab fè l, ou ka mete krab tou. Ou ka fè plizyè melanj vyann ansanm pou fè sòs kalalou a. Pou mwen menm jodi a, m pral fè pa m nan avèk poul di. Ok, sa m pral met ladan l? Mwen gen kalalou mwen. Mwen gen poul yo la. Poul yo sa kòman m pral fè yo? M ap retire tout ti bagay sa yo nou wè sou kote yo la, tout ti zètòk, m ap retire tout. M ap sizonnen li. San l poko koupe, m ap sizonnen l avèk zoranj si. M rense l, apre sa pou m kòmanse koupe l, pou m retire tout sa pou m retire ladan l. Epi pou mwen ba li zoranj si, sitwon, sèl, pou m byen lave l, pou m ba l dlo cho, apre sa pou m tranpe l. Ok, sa e nou gen zoranj si nou la pou nou lave vyann nan, nou gen sitwon. Ok, nou gen pwavwon wouj, pwavwon vè, mini pwavwon. Nou gen epis ayisyen an. Epi nou gen piman pike. Nou gen 2 piman pike. Sa tou gen jiwof li ladan l. Nou gen pèsi, tomat, e kreson, epi lwil. Nou gen magi tou. Nou gen 2 grenn magi, n ap ajoute yon ti poud magi lè n ap tranpe vyann nan. Ok, ann ale. Li fin koupe, netwaye, retire tout ti bagay. M gentan byen sizonnen l avèk sitwon, zoranj si. Ok, sèl, sitwon, zoranj si. Kounye a m pral lave l avan m ba l dlo cho. Ok, la m te gentan fin lave li. M ap ba li dlo cho, ok. Menm demach m te fè nan lòt videyo yo lè m t ap lave vyann yo, se menm demach lan, menm jan m mete dlo a tranpe, m te mete dlo a bouyi avèk po zoranj, po sitwon, ok. Si ou ta renmen wè jan dlo a t ap bouyi, ou ka al gade lòt videyo yo ki sou chanèl la, se toujou menm bagay la. M pral gen pou m retire yo nan dlo cho a, pou m kite yo byen seche. Aprè sa pou m mete epis, tout lòt sa m ap mete pou m kapab kòmanse sòs kalalou a. Li fin byen lave, byen bèl. La m gentan simen poud magi sou li. M gen epis blende m nan ki la. Mwen gen tomat mwen gentan koupe mete la. Mwen gen magi sa. M pral just marinen yo ansanm. Ok mes amours, se konsa li sòti lè ke li fin tranpe. Se konsa l sòti. Mwen te ajoute tout epis mwen, tout afè m. Mwen te vin ajoute dlo sitwon m te konsève ladan l tou. Epi lè m fin byen marinen li, m byen marinen l, mwen te ajoute lwil mwen. M kite l fè yon ti tan pou epis byen antre ladan l. Kounye a nou rive nan moman pou n al fè sòs kalalou a. Gen 2 fason ou kapab fè l. Jan w wè vyann nan byen ranje la, ou ka just koupe tèt kalalou, ou koupe dèyè kalalou, ou kouche l sou vyann nan byen kouche, ou byen ranje li. Aprè sa ou simen yon ti sèl sou kalalou a, epi ou kouvri l byen kouvri avèk papye aliminyòm. Yon fason pou van, pou okenn ti kote pa rete vid, pou van pa pase nan kalalou a. Lè w fin kouvri l avèk papye aliminyòm, epi w ap kouvri l ak kouvèti chodyè a nòmal, epi ou toufe l. Sa se premyè fason ou kapab fè l. Dezyèm fason ou kapab fè l, ou kapab fè vyann nan pran koulè avan ou toufe kalalou a sou li. Etandone ke mwen menm poul sa se yon poul ki di li ye, li pran tan pou l kwit, m pral mete l pran koulè avan. Lè m fin fè l pran koulè, epi m ap kontinye rès la, m ap mete kalalou m sou li, toufe l nòmalman menm jan ou t ap fè lòt fason an. Ok. Mwen mete l sou dife pou m kapab fè l pran koulè. Ok, kreson m nan avèk kalalou m nan gentan fin byen lave. Mwen byen lave kreson m, byen rache l. Kalalou a, mwen koupe tèt la, mwen koupe dèyè a. Ou ka koupe mitan an tou, si w vle. Vyann mwen an fin pran koulè, kounye a m pral ajoute kalalou m e kreson m. Epi pou m kouvri li, m ap desann dife a, m ap kite l fè anviwon inèdtan a inèdtan 30 minit. Tanzantan, lè w ap siveye l, tanzantan, lè w tande l ap fri, ou fè yon ti ouze l. Ou ajoute yon ti dlo tou piti pou l ouze. Se pa bouyi, mes amours. Si kalalou a, si w mete anpil dlo, l bouyi, l ap glise nan men w, ok? Se ouze, yon ti ouze, yon ti tak dlo tou piti pou ouze l. Kalalou a nan chodyè. Mwen simen yon ti sèl sou kalalou a pou sèl ka antre ladan l. W ap kouvri li avèk papye aliminyòm, mes amours, pou van pa pase ladan l. Etan done ke mwen menm, mwen pa gen papye aliminyòm nan jodi a, m ap oblije kouvri l avèk plastik. Men plastik lan pa bon pou sante nou. Pa kouvri l ak plastik, kouvri l avèk papye aliminyòm. W ap byen kouvri li pou ti van pa pase. E chak lè w ap desann dife a, si w kite dife a twò wo, li p ap bon. W ap desann dife a, mete l sou medyòm. Epi chak lè l ap fri, w ap wouze l. W ap fè yon ti dekouvri l tou sou kote. E pa tout kò l w ap dekouvri non, pou van pase ladan l. W ap fè yon ti dekouvri l sou kote pou w yon ti dlo, yon ti tak dlo. Yon fason pou kalalou a pa al bouyi, pou l pa glise nan men w. La mwen fin toufe li, m ap ba l tan pou l kwit. Tanzantan lè l ap fri, m ap fè yon ti wouze l. Tanzantan lè l ap fri, m ap fè yon ti wouze l, jiskaske mwen detoufe l. La mwen dekouvri li pou m fè ti wouze l la. Ok, ou fè sa plizyè fwa jiskaske li fin. Mwen sot kenbe de bò sou kote chodyè a la, mwen souke l pou m te kapab demele l. Jan nou wè l la la. Ok, la li prè pou li kapab sèvi. Ok, enjoy. Hello mes amours, se konsa sòs kalalou a sòti. Ok, nou kapab enjoy li. Aprè ou fin bay mariw sòs kalalou sa, w ap tou jwenn bag la. Ok mes amours, li vrèman gou, li vrèman bon. Depi w swiv jan mwen fè l la, l ap byen sòti. La a, mwen pral manje li avèk yon diri blan epi sòs pwa nwa. Ou ka chwazi manje l pou kont li avèk diri blan si w vle. Si w vle tou, ou kapab ajoute sòs pwa nwa a ladan l. Ok, mes amours, se sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje avèk fanmi w, zanmi w. Peze ti klòch notifikasyon an lè m voye yon nouvo videyo pou nou kapab wè li. Ciao.